Hello! Mwen espere nou anfòm. Videyo jodi an se pou ou menm ki gen yon kanal YouTube. Depi ou konnen ou se yon YouTuber, ou mèt rete la jiska la fen videyo sa, nou pral montre ou yon bon teknik ke ou pat konnen. Nou kapab konstate de nos jours gen anpil jèn ki gen kanal YouTube, yo rive sou Facebook ap fè yon challenge. Challenge lan pou kisa? Chak moun ki gen yon kanal YouTube, li pibliye link li sou Facebook, epi li mande ou menm ki gen kanal YouTube menm jan avèk mwen, an nou abòne. Mwen ap abòne avèk ou, ou ap abòne avèk mwen. Men trè souvan, nou konn remake gen yon pakèt kòmantè ki fèt. Gen konn gen plis ke 1000 moun ki kòmante. Men pa janm gen 1000 moun ki abòne avèk yon moun, sa pa janm fèt. Dèfwa gen moun ki abòne avèk 20, 15, 10, li pa menm jwenn 5 moun ki abòne avèk li back. Oubyen gen moun ki abòne avèk li, aprè kèlke segond, aprè kèlke minit, li pa jwenn abòne moun ki te abòne avèk li a. Se osi senp, nou konnen nou tout se Ayisyen, gen anpil moun dèfwa ki neglijan, ki pa vle efektivman ede w menm lè yo pretan ke yo vle ede w. E pa vre. Videyo sa jodi a li vin pou m kapab eksplike w pa fòseman konte sou moun, men gen posiblite ou menm ki gen yon kanal YouTube pou kapab agrandi kanal la, pou jwenn plis abòne, pou jwenn plis view, pou jwenn plis like. Nou pral montre w yon teknik byen fasil. Paske nou gentan konnen gen anpil moun, se vre ke y ap sèvi avèk telefòn yo, ki gen entènèt, men dèfwa ki, èske m oblije di egoyis? E wi, ki dèfwa egoyis, ki pa vle ede yon jèn. Men pa kont, yo tout gen bezwen sèvis ou. Yo gen dwa pa gen bezwen sèvis ou pou sa w fè sou YouTube la, men to ou ta y ap gen bezwen sèvis ou kanmenm. Sètadi, pa konte sou moun, jodi an se ou menm ki gen bezwen moun abòne avèk ou. Men demen, petèt yo gen dwa pa gen yon kanal YouTube, men y ap gen yon bagay kanmenm yo bezwen nan men w, yon konsèy, yon ide, yon sèvis, ebyen y ap vin tcheke w kanmenm. Kounye a, lè yo tcheke w, ou p ap rann yo engratitid, men kanmenm, w ap panse, poukisa si w ap fè yon kanal YouTube, w ap pwojte yon bagay ki itil sosyete a, pe enpòt sa li ye a, ou menm ki ap fè videyo k ap fè moun ri, li enpòtan. Ou menm ki ap fè lòt videyo koumetraj, nenpòt sa w ap mete a, li enpòtan. Se sa, se pou sa mwen mande ou menm ki ap fè videyo koumetraj pou w pwodui videyo ki gen de kontni ki enteresan, de kontni ki konstriktif. De fason aske pou pa plenyen pou lè moun pa vle abòne ansanm avèk ou. Ok? Se vrèman, vrèman enpòtan. Paske sa ki enpòtan, depi kontni ou mete a li bon, w ap jwenn kantite moun ki pou abòne avèk ou a kanmenm. Paske gen moun ke l ap fè du byen. To ou ta w ap jwenn 1000 abòne ke ou bezwen pou kòmanse monetize kanal ou a. To ou ta w ap jwenn 4000 view ou bezwen an pou kab kòmanse monetize kanal ou a. Ebyen, pa fòseman konte sou moun. Nou tout se Ayisyen, nou konnen pwovèb lakay nou ki di dèfwa, m ap priye pou ou, men pa fòseman moun ki di l ap priye pou ou a priye pou ou vre. Konbyen fwa ou poze tèt ou kesyon moun ki di l ap priye pou ou a te priye pou ou? Konbyen fwa ou poze tèt ou kesyon moun ki di l ap priye pou ou a te priye pou ou de fason pozitif? Non. Menm moun dèfwa ki di l ap priye pou ou a dèfwa konn vle detwi w. Pa fòseman konte sou moun. Konte sou kapasite w. Ok? Se pou sa jodi a nou vin avèk ti videyo sa pou nou kapab montre w de manyè trè fasil kòman ou menm ki bezwen genyen 1000 abòne, 100 abòne, 10 abòne, 20 abòne, 30 abòne byen rapid pou kapab monetize kanal ou a. Nou vini avèk yon aplikasyon. Nou pral montre w aplikasyon an e n ap kite l nan deskripsyon videyo sa pou ou kapab telechaje l byen fasil. E nou pral montre w tout teknik kòman ou kapab itilize aplikasyon an pou kapab jwenn abòne. Menm jan mwen menm tou mwen pral fè l e m ap montre nou tout demach yo youn apre youn. Se osi senp, pou n kòmanse, nou pral montre nou byen rapid. Nou kapab konstate telefòn mwen konekte sou laptop mwen la. E mwen pral pase l pou m kapab montre nou ki aplikasyon ke mwen m ap sèvi ansanm avèk li. Ou menm tou, ou kapab sèvi avèk li pou monetize oubyen pou jwenn plis abòne byen rapid avèk kanal ou. Ok, byen fasil, mwen pral montre nou kòman aplikasyon an rele, kòman nou kapab sèvi ansanm avèk aplikasyon ki rele Ou Channel la. Se senp, m ap montre nou aplikasyon an sou telefòn pa m nan. Konsa ou menm tou, w ap gen aksè pou ou telechaje aplikasyon sa mete sou telefòn ou pou ou kapab fonksyone. N ap ouvri aplikasyon an. E nou pral montre ou menm tout sa ou kapab fè ansanm avèk aplikasyon an. Ok, byen rapid, n ap kòmanse avèk opsyon like la. Nou kab swiv ansanm avèk mwen la, nou wè senbòl like. Senbòl like la vle di kisa? Chak fwa mwen klike sou li, pa egzanp mwen klike sou li konsa, lè mwen klike sou li, mwen gen posiblite pou mwen gade yon videyo. E videyo sa m pral gade a, mwen gen sèlman pou mwen like videyo a lè mwen fin gade l, kantite segond yo ban mwen an. Se senp, pou m like videyo a, m ap klike sou opsyon like lan, epi l ap dirije m dirèkteman sou videyo a, epi mwen pral gade videyo a. Dirèkteman, li voye m sou YouTube. Kounye a, lè li voye m sou YouTube, m gen 60 segond pou mwen gade videyo sa. Ok? 60 segond. E pandan 60 segond sa, aprè m ap gen pou m akimile 130 kwen. 130 kwen. Mete sou kantite kwen mwen te gentan genyen deja. Se vrèman enpòtan. M ap tann kantite segond lan fini, e lè li fini, m ap gen pou m klike sou abòne. E aprè m ap dwe like. Mwen dwe like videyo a. Se enpòtan. Premyèman, pandan videyo an ap jwe an la, m pa gen posiblite pou m fèmen. Pa egzanp, si mwen eseye poze videyo a, yo pral di m otomatikman non, fò mwen tann videyo a fini. Fò mwen tann kantite segond lan fini. Men ni, se sa yo di m. Donk, li toutafè nòmal, se diferan de Facebook. Lè w konekte sou Facebook, w al fè challenge avèk moun sa yo. Trè souvan moun yo avanse videyo a epi yo voye yon screenshot pou ou, epi yo di w wi, yo te abòne pandan yo pa t janm abòne vre. Se senp, kounye a la nou genyen kantite segond lan ki fini, nou pral abòne avèk kanal sa. Mwen klike sou abòne, nou abòne ansanm avèk li, e aprè mwen dwe klike sou like. Mwen abòne e mwen like videyo a. Se ekstrèmeman enpòtan. Kounye a, kisa m ap fè? M ap retounen. M ap klike sou opsyon ki di Return. A note ke sa ki enpòtan pou m di nou kounye a la. Opsyon mwen te chwazi talè a se sèlman pou like videyo. Mwen menm mwen chwazi abòne e like. Men se te sèlman like videyo a. Nou kapab wè, yo di w please like video. Mwen retounen sou app la. E lè mwen retounen sou app la, li ban m posiblite pou m kontinye gade videyo, kontinye gade plis videyo ke swa sou YouTube. Men avan menm sa, li ban mwen yon piblisite. Piblisite sa ap gen anviwon 8 segond l ap pase e aprè mwen pral akimile yon ti kantite pwen. Otomatikman nou wè mwen gen 3214 dola oubyen 3214 kwen ki akimile. Ok, piblisite a fin pase. Kounye a, si m bezwen kontinye gade videyo pou like, m ap klike sou opsyon like la, epi li pral dirije m dirèkteman sou YouTube. Ann ale, ann kontinye, ann ale nan dezyèm opsyon ki se view. Dezyèm opsyon an ki se view, lè mwen klike sou li, li pral dirije m dirèkteman ankò sou YouTube pou mwen kapab gade videyo. Men mentnan, videyo sa ki parèt la kounye a, mwen kapab gade li. Men, mwen p ap gen anpil kwen pa rapò a kantite segond yo pral ban mwen. Ann gade byen, mwen pral gade videyo a pandan 90 segond, y ap ban m sèlman 72 kwen. Donk, ki pa avantaj mwen. Poutèt sa, mwen p ap gade l, mwen prefere ale sou YouTube. Pou m ale sou YouTube, mwen pral vin nan opsyon sa. Ou dimwens, mwen ka vin klike sou opsyon sa ki di View on YouTube. Si m pa vle gade videyo sa, mwen ka chwazi al gade yon lòt videyo. Men, se pa mwen k ap chwazi nenpòt videyo. M ap klike sou opsyon See Other. Epi l ap dirije m sou lòt videyo dirèkteman. Kounye a mwen pral sou lòt opsyon an ki se ale sou YouTube. Lè mwen klike sou opsyon sa ankò, li parèt menm jan avèk opsyon talè an. Men ni, li ban m posiblite pou mwen al gade kanal sa. Men avan menm m al gade l, yo ban m yon ti konsiy. Yo di m mwen dwe abòne avèk kanal la, like kanal la, pou m kapab resevwa kwen yo mwen menm. Si mwen pa abòne avèk kanal la, si mwen pa like videyo a, m p ap resevwa kwen yo. Ok. Kounye a la, m ap klike sou opsyon abòne. Lè mwen klike sou opsyon abòne, li pral dirije m dirèkteman sou YouTube. Gade avè m la, mwen gen 3344 pwen. Aprè nou pral jwenn 195 kwen ogmante sou li. M ap gade videyo sa pandan 45 segond e aprè sa, m ap kòmanse kapab gen plis pwen. N ap pran ti tan ansanm avèk mwen, m ap fin gade videyo a jis pou m kapab montre nou kòman sa fonksyone, ki konplètman diferan. Jan m di nou ankò, lè w ale sou Facebook, ou di moun nan ann fè challenge, dèfwa moun nan di w wi, li pa abòne ansanm avè w vre, men dèfwa li abòne, epi ou pa jwenn abòne a, se paske 1 li pa gade videyo a, ou di mwens li gade videyo a, li kòmanse gade l, epi li avanse l, li pa gade l pandan menm yon minit menm. Donk lè sa ou menm, ou fè kòve, ou redi abòne avèk moun, yo pa janm abòne avè w dirèkteman. Donk, kantite segond lan fini, kisa m pral fè kounye a? Mwen pral klike sou opsyon abòne. Se enpòtan, mwen klike sou opsyon abòne avan, mwen klike sou opsyon like aprè. Se enpòtan, paske prensip la di men ni, mwen dwe abòne e like videyo a. Fò m respekte konsiy nan, pou moun ki pral vin fè pou mwen kapab respekte konsiy nan. Mwen gade l pandan kantite tan yo ban mwen an, epi mwen retounen sou app la. Ok? Mwen klike sou return epi mwen retounen. Kounye a, lè mwen retounen menm jan avèk talè a, pral gen yon piblisite ki pral pase pandan 8 segond. Mwen ka kite l pase. Ok. Li pral pase apre 27 segond. Donk, m ap tann li fin pase. Y ap ban mwen yon kantite pwen. Epi apre sa, pou mwen rekòmanse nòmalman. Pa bliye ou menm ki ap gade kanal sa nan moman, ki ap gade videyo sa, ki poko abòne ansanm avèk nou, rann nou yon sèvis, abòne ansanm avèk nou pou ede nou. Donk mwen fini kounye a, mwen pral klike sou X lan pou m kapab voye paj sa ale. Ok. La mwen voye paj la ale, mwen kap kontinye gade plis videyo. Men mwen pa bezwen gade plis videyo nan fason pou m pa fè videyo a twò long. Mwen ap kontinye ansanm avèk nou, mwen prale nan lòt opsyon sa ki se senbòl kay la. Kay la se kisa li? Li di camping, camping nan se kanpay. Kanpay la sèvi pou kisa? Li sèvi pou mwen menm mwen fè plis abòne. Nou ka remake sou la, mwen, premye fwa m te fè, mwen te fè 10 abòne, dezyèm fwa m te fè 20, twazyèm fwa m fè 10, katriyèm fwa m fè 20 abòne. Donk mwen jwenn tout moun sa yo abòne ansanm avè m. Pou m jwenn yo, m ap jwenn bar li konplètman a 100% e li parèt tou de wouj. Sètadi, kantite moun mwen te abòne ansanm avèk yo, yo vini, yo abòne ansanm avèk mwen tou, epi kanpay mwen an, li fini. Kounye a, si mwen te gen 5 kanpay nan moman la, mwen ta pral fè youn la kounye a, yo t ap di m mwen gen plis ke 5, mwen pa ka fè kanpay kounye a. Kisa m t ap fè? Mwen t ap vin sou 3 ti pwen sa yo la, epi mwen t ap efase youn nan yo. Pa egzanp, mwen t ap remove youn nan yo. Men kòm mwen gen 4, m pa gen pwoblèm pou m kontinye fè youn. M ap fè youn pou m kapab montre nou kòman sa fonksyone. E pou m fè youn, mwen pral sou opsyon sin plis la ki anba. Nan opsyon sin plis la, ebyen li pral ban m posiblite pou m kapab fè yon kanpay. Kanpay la se kisa? Se kantite videyo m te gentan fin gade deja, mwen gen yon kantite kwen ki akimile, ebyen ak kantite kwen sa yo m kapab vin chèche, vin achte abòne. Pou mwen achte abòne, lè mwen klike sou sin plis lan, li ban m fenèt sa. Nan fenèt sa, yo di m premyè opsyon, èske se abòne mwen bezwen, èske se like mwen bezwen? Dezyèm opsyon an di, èske se view mwen bezwen? Twazyèm opsyon an di, èske se like mwen bezwen? Donk, mwen bezwen ni abòne, ni like, mwen pran premye opsyon an. Lè mwen pran premye opsyon an, li ban mwen posiblite sa. Pou mwen mete link mwen an la. A note ke li ekstrèmeman enpòtan pou nou konn sa. Link yo mande nou an se link videyo pa nou. Si w chwazi pran link videyo yon lòt moun, donk ou fè kòve, w ap travay pou moun sa. Donk li enpòtan pou se link pa w la ou pran. Kounye a kisa w kapab fè? Ou menm ki te gentan ap sèvi avèk ou chanèl deja, ou dimwens ki potko ap sèvi ansanm. Si ou t ap sèvi ansanm avè l, ou te gentan gen link ki disponib deja, w ap chwazi youn nan link sa yo. Sa yo se link pa m, mwen te fè yo deja, mwen te ka chwazi nenpòt nan yo. Kòm n ap kòmanse a zewo, n ap fè l pa egzanp yon moun ki potko gen ou chanèl. Kisa m pral fè? Mwen pral sou YouTube pou mwen al chèche link kanal mwen an. Mwen ale sou YouTube, mwen pral sou kanal mwen an dirèkteman. E mwen pral pran yon, mwen pral pran link, mwen kopye link sa ki se link kanal mwen an. Lè mwen fin kopye l, mwen retounen sou aplikasyon an. Ok, kounye a mwen kopye link mwen an, mwen pral retounen sou aplikasyon an. Lè mwen retounen sou aplikasyon an, mwen pral mete link mwen sot kopye a ladan l nòmalman. Mwen fè kopye, mwen kole l, e mwen fè opsyon ki di adisyone, add, adisyone, epi mwen voye li ale. E kounye a la, nou ka remake ansanm avèk mwen ke tout bagay ok. Kounye a la, mwen genyen 3549 dola oubyen 3549 kwen. Se avèk yo mwen pral achte abòne. Pou mwen achte abòne, m ap klike sou opsyon sa, opsyon ki di men lis abòne mwen kapab fè yo. Si pa egzanp mwen bezwen 10, m ap klike sou opsyon 10, mwen bezwen 20, m ap klike sou opsyon 20, mwen bezwen 30, li rive jiska 1000. Ok, nou wè li rive jiska 1000. Men, pa bliye chak chif sa yo, chak nonb sa yo pou m fè yo, fò m gen yon kantite pwen ki akimile. Donk mwen gen konbyen pwen? Mwen gen 3549. 3549 la li koresponn a 10 abòne. Ebyen mwen pran 10 abòne epi mwen fè ok. Kounye a, lè mwen fè ok, nou kab remake avè m jan m te di talè a, mwen gen 3549 pwen anlè a, ebyen yo di m pou m fè 10 abòne, 10 like, 10 view, moun nan ap gade videyo a pandan 60 segond, ebyen mwen dwe gen 3000 kwen. Donk mwen gen plis ke 3000 kwen, mwen gen 3549, sètadi mwen pa gen pwoblèm pou mwen fè kantite abòne sa. Kisa m ap fè kounye a? Ebyen, m ap klike sou opsyon done ki siyifi tèmine. Men avan menm mwen klike sou li, m ap li ti enstriksyon sa pou nou, ki di nou konsa: videyo sa nou sot mete la, link sa mwen sot pran la, mwen pa gen pou m efase videyo a sou YouTube. Si mwen efase l, moun ki pral vin abòne avèk mwen an ap gen difikilte pou jwenn videyo. Anfèt, li p ap jwenn li menm. Donk, pa lefèt ke li p ap jwenn li, travay sa mwen fè a la, mwen fè yon kòve. Donk, li enpòtan, lè ou mete yon videyo, ou konnen ou fè kanpay la sou li, kite videyo a sou YouTube pou kapab jwenn kantite abòne, kantite view, kantite like ou bezwen yo. Kounye a, mwen fè aksepte. Avan menm mwen yo pèmèt ke li pase, yo ban mwen yon ti enstriksyon. Se menm sa m sot di nou talè an la, m p ap repete l ankò, epi mwen kite l. Enpòtan, mwen di nou, lè nou abòne avèk yon chanèl, piga nou unlike li, piga nou unsubscribe li. Li enpòtan. Sinon, nou riske pou yo bloke kanal nou an. Ok, mwen fè aksepte, ebyen, tout bagay se top. Ok, mwen pral montre nou kanpay mwen an ki ap fonksyone. Men ni, nou kab remake ansanm avèk mwen, kanpay la li kòmanse, mwen gen 10 abòne, donk li a 0, paske poko gen okenn moun ki abòne ansanm avèk li. Ebyen, lè l fin gen kantite moun mwen bezwen yo, l ap parèt tou de wouj, li a 100 pousan e y ap voye yon notifikasyon pou mwen ki di kanpay mwen an li tèmine. Ok, mwen montre nou premyè opsyon like la, view, YouTube, kanpay, sin plis lan ki se kote pou fè kanpay la, epi kounye a mwen pral montre nou meni an, kisa ki gen ladan l. Men meni an. Fò m di nou kantite kanpay, kantite kwen nou gen, nou akimile yo, yo pa gen yon dat dekspirasyon. Menm si nou reyinisye telefòn nan, yo toujou la, menm si nou fèmen telefòn nan, yo toujou la, menm si nou fè yon jou, 2 jou, 3 jou, nou pa itilize l, yo toujou la. E menm si nou chanje imèl, lè nou remete menm imèl la ankò, yo toujou la. Mwen pral klike sou opsyon achte kwen. Mwen pa konseye nou achte kwen. Mwen konseye nou gade videyo pou nou kapab akimile kwen. Ok. Yo di mwen pou m kapab achte 3000 kwen, m ap bezwen 0.99 dola. Si m bezwen achte 7000 kwen, m ap bezwen 1 dola 99. Si m bezwen achte 800 000 kwen, m ap bezwen 99.99 dola. Donk, mwen pa konseye nou achte kwen. Si efektivman nou ta achte, nou wè kantite abòne nou ta pral genyen byen rapid. Men mwen pa konseye nou fè kòve al depanse kòb nou pou sa. Mwen retounen, mwen pral montre nou lòt opsyon ankò ki di VIP. VIP a se kote ke si m bezwen, pa egzanp, kantite kwen yo ba w pou fè pandan yon jou, li evalye a 9000 konbyen, m pa raple m egzakteman. Donk, pandan yon jou, m gen yon limit. Pa lefèt ke m gen yon limit, si m bezwen achte l pandan 3 jou, pandan nan yon mwa, yo ban m yon discount 25%. Donk, m pa konseye nou achte l, mwen just montre nou opsyon sa yo. Kisa ki enpòtan ankò, se envite zanmi. Envite zanmi, chak fwa ou envite yon zanmi, ou gen yon kantite pwen ou akimile sou zanmi sa. Ou gen 1000 pwen ke y ap ba ou. Nou kab konstate avèk mwen la, mwen gen 3 moun ki gentan telechaje aplikasyon an, donk mwen gen 3000 pwen ki fèt sou moun sa yo. Kòman m ka fè jwenn link lan? M ap annik vin nan opsyon sa, mwen klike sou link lan, oubyen mwen klike sou opsyon envite, l ap dirije m swa sou WhatsApp, Facebook, Messenger, m pa konnen, peu importe. Men fò m di nou byen, si w pran link sa w al pibliye l sou Facebook, li p ap pataje. Facebook p ap aksepte l. Donk, chak fwa ou menm ou pran link pou w al pataje l avèk yon moun, ou gen, moun nan telechaje l, ou gen 1000 kwen ki fèt sou moun sa. Donk, wè, li vrèman avantaj. Ki opsyon kounye a m pral montre nou, se opsyon dekonekte. Ok, pou nou ale sou dekonekte a, mwen pral montre nou trè fasil kòman sa ye. Si mwen bezwen mete yon lòt email, m ap klike sou opsyon aksede. Lè mwen klike sou opsyon aksede, li pral ban m lis email ki sou telefòn mwen yo, e mwen ap chwazi yonn nan email yo, epi mwen mete l. Se osi senp ke sa. Kounye a, li pral ban mwen lis email mwen gen sou telefòn mwen an, epi mwen chwazi youn, mwen mete youn nan yo. Donk, m ap kite menm premye a ki se te Aprende Español Criollo, mwen kite l, mwen klike sou li ankò, epi mwen retounen sou aplikasyon an nòmalman. Donk, pa gen anyen non nan aplikasyon m pa di nou la. Sa ki enpòtan, si toutfwa nou gen yon bagay nou pa konprann, nou ka toujou kite yon kòmantè nan videyo sa. M ap reponn nou. Abòne, pataje videyo a, e pèmèt ke lòt moun ki pral fè challenge sou Facebook yo pa menm fè l ankò, paske anpil nan yo se fake yo ye, yo p ap ede nou vre. Donk, olye nou tann yon moun ede nou, men aplikasyon la, li enpòtan, bay ti enèji w, pran ti tan w, gade videyo sa yo, e y ap ba ou abòne, menm jan mwen menm, mwen gen. Si m ta fè yon ti retounen sou kanpay la pou montre nou èske m kòmanse gen abòne, m kab retounen sou li, m pral montre nou pou mwen èske m kòmanse gen abòne. Mwen poko genyen jiska prezan. Donk sa konn rive, li konn pran inèdtan, 2 jou, 1 jou, sa pral depan de disponibilite moun mwen abòne avèk yo a. Ok, men lesansyèl, y ap abòne nòmalman. Jan m di nou an, YouTube anchaje l de sa e y ap voye yon notifikasyon pou di w kantite moun nan abòne ansanm avèk ou. Sètadi kisa? Nan yon semèn, nan yon mwa, ou kapab genyen 1000 abòne a depi w fokis sou sa, depi w ap travay. Imajine w nan yon jou m ka fè 40 abòne. Donk si m fokis, m ka fè plis ke sa toujou. Donk se senp. Olye ke n ap mande moun abòne ansanm avèk nou, dèfwa moun ap di a se kòb n ap fè sou yo, yo pa vle abòne. Men yon trik nou kapab fè byen fasil. Jan m di nou an, nan deskripsyon videyo m ap kite link aplikasyon sa pou nou. Paske gen anpil lòt aplikasyon ki fake, ki pa reyèl. Oudimwens ki reyèl, men ki p ap ban nou posiblite pou nou fè kantite kwen sa mwen montre nou an la. Donk m ap kite link sa pou nou, nou kab telechaje l e nou menm n ap agrandi kanal nou nòmalman byen rapid. E mwen fè videyo m nan trè eksplisit. Si toutfwa gen yon bagay ke ou pa konprann oubyen m te manke byen di, ou kapab toujou ekri m, m ap reponn ou. Epi se osi senp ke sa. Mèsi. Tchaw.